Wi. Hello, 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 kòman nou ye fanatik yo? Cheri pa nan van. M ap envite nou nan festival sa k ap fèt 27 jiyè Lagonav. Festival, e pa festival de la côte ouest? Yes. Ebyen m ap tann nou. On pakèt gran atis ap la, m ap la, madanm mwen ap la. Kisa w ap tann pou vini? Festival li ye 27 jiyè. Chouchou, ou wè si w pa vin a madanm ou e ou k ap E ou k ap wè l. Si w pa vin a madanm ou. E pa vin gade bouda fanm mwen tou. Yes, cheri a damou depi aprè ti bagay la, cheri a damou. Depi aprè dlo a. Ki derespektan w fè avèk Nana la? Epa ou byen frekan, ou byen azade, w al leve men w lan figi Nana. Kòman fè gen, kòman, kiyès ki ba w dwa sa? Kiyès ki ba w dwa sa pou leve men w lan figi Nana? Ou genlè pa konnen Nana gen yon pil chen anraje dèyè l wi. Ou genlè pa konn sa. Ou frekan anpil, ou genlè bliye sa. Oh, m pa konprann ou. Oh, e Nana w ap atake, se a Nana w ap atake, e fanmi lan w atake tande frè. M tande w ap pran pòz, w ap mete ti mouchwa ble lan kou w, w ap mete ti mouchwa wouj lan kou w, w ap di w se dyab. Anben, nou gen, nou, e nou k dyab la tande, se nou k fè dyab la. M tande w ap pran pòz ou, w ap vin kale kò w, w ap vin leve men w lan figi Nana. Papa, ou derespektan anpil menn. Ou derespektan anpil. Kòm e Nana w jwenn ou fè sa, men se te chen anraje k te dèyè Nana yo, ou t ap jwenn wi. Ou t ap jwenn. Ou frekan monchè. Ou gen dwa pèmèt ou vin leve. Bon, si e ou m te jwenn la, e ou m t ap dechire. E ou m t ap dechire. Ou frekan anpil, ou azade anpil. Konprann ou, Nana pa fanm ou. Nana pa fanm ou, ou pa gen dwa pou w ap leve men lan figi Nana. Ou frekan anpil monchè. Kontwole w tande men lè w wè yon moun nan lari, lè w wè yon vè, bwè dlo a, respekte vè a tande. Nana gen moun dèyè l tande. Nana gen chen anraje dèyè l. Li gen fanmi. Li gen tout sa w konnen. Li gen matant, li gen sè, li gen kouzin, li gen nyès, li gen tout bagay nèt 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 nèt. M pa konn pou ou menm ou menm si ou pa gen fanmi. Men Nana gen fanmi dèyè l tande. M pale w pa janm azade w ankò. Dayè m tande w ou di Nana pa gen paspò. Kòman fè Nana pa gen paspò? Oh oh. Ou wè yon moun konsa, ou wè Nana, mete Nana kanpe pou wè Nana ka vin Sendomeng san paspò, konnen ou pral atake Nana, ou pral ba Nana pèp, se nou kap baw pèp tande, se nou kap baw pèp. Pa janm azade w ankò, lè w pa konn moun pa moute sou moun. Frekan. Ou moute sou resif tande, ou moute sou resif. Ou dayè ou moute sou resif. E se sitou, manman Nana son dyab an pèsòn li ye wi. Son dyab an pèsòn manman Nana ye wi ou genlè pa konn sa manman Nana son dyab an pèsòn li ye. M oblije fè videyo menm pou m voye ba ou pou w wè moun kap pale avè w la. Ou wè dayè moun kap pale avè w la li pa pè li pa pè w. Dayè m pa nan fanmi Nana pa gen bese tèt devan w. Dayè ou te deja fè yon bagay deja bon sa w fè a e bon sa w fè a la e santi m santi bon si w te devan m la e manje m tap santi m tap manje w e manje m tap manje w paske sa w fè w derespektan anpil ou di Nana pa gen paspò ou e sèl Nana wi manman l genyen sèl Nana manman l genyen nan e kòm fi wi fanmi w ap di Nana pa gen viza dayè ou konnen kote n soti a nou sot Jeremi nou pa manje anyen k frèt tande nou sot Jeremi nou pa manje anyen k frèt dayè Nana se sèl li menm manman l genyen dayè ou wè fanmiy Nana kanpe an kwa. Fanmiy Nana kanpe an kwa tout manman l, kèlkeswa nenpòt sa ou ta fè Nana. Lè w fini ou fè konprann ou di konsa, ou fè konprann, ou di konsa Nana pa gen viza. Kòman l fè pa gen viza? E ou menm li ye? E pa ou menm li ye? Nana gen bra dèyè l nan li, li gen moun dèyè l. Manman Nana yon chen anraje li. Lè w fini, ou ase azade, ou ase pèmèt ou, ou leve men w nan figi Nana ou ba l kalòt. Ou pa konn lè yon moun ba yon moun kalòt, ou pa konn konbyen kalòt peye? Ou frekan anpil wi baz. Ou frekan anpil. Dayè, e avèk chen anraje Nana yo ou annafè. Ou pa annafè. Bon Nana, bon e nou k annafè avè w. Nana pa annafè avè w. E chen anraje a yo k dèyè w tande. M fè w konn sa. M tande w ap pran pòz ou. Nana gen moun.